Mesye dam la fami, gwo bonswa pou nou tout. Jodi a ankò se yon plezi, mwen menm, mwen dèyè kamera sa, pou mwen pote yon lòt videyo pou nou. Jodi a, nou konnen pwen sansib yo, fòk gen yon moun pou touche yo. Petèt yo ka pa ba yo enpòtans, men yo gen enpòtans yo nan sosyete a. Mwen t ap engra anpil si m pa ta mande w abòne avè m. Fòk mwen remèsye w an retou. Ou fè sa pou mwen chak jou. Ou pataje videyo mwen yo, ou like yo, ou abòne avè m. Yon gwo chapo. Kontinye fè sa pou nou, pou nou rive pi lwen, pou travay la ka rive nan je, nan zòrèy plis moun. Jodi an se yon strès pou nou chak Ayisyen, sitou nou menm ki nan klas ki pi ba yo, gen de kote nou pa ka ale. Gen de etap ke nou pa ka franchi. Malgre jan sitiyasyon yo ye, malgre efò nou fè, gen yon klas ke nou pa ka touche an Ayiti. Mwen menm, mwen gen dwa te fèt nan yon fanmi ki pa t gen posiblite pou te mete m yon kote. Men ki te mete m kanmenm lekòl. Ki gen dwa pa t di m se nan lekòl sa egzakteman pou m t ale. Èske se yon edikasyon ki gen pi bon kalite y ap jwenn? Edikasyon m resevwa la, èske l pa menm jan ak edikasyon pa yo a? Èske nou li nan liv yo, yo diferan? Nou pa konnen, sof ke yo toujou fè nou montre nou ke gen pi ba, gen pi wo nan sosyete ayisyèn nan. Jodi an, sa ki oze fè mwen menm pale sou sa, se paske sa fè m mal. Mwen se yon viktim. Mwen se yon viktim. Depi ke m gen yon ti fanmi m ki viktim, mwen se yon viktim. Viktim nan kisa? Jodi an, tout moun konnen lekòl katolik, mè, pè, tou sa, se lekòl ki te la pou ede moun ki pi ba yo. Se lekòl ki te la pou te ede moun ki pi ba yo a fè edikasyon pitit yo. Fè rechèch, n ap wè l, lekòl katolik se te lekòl ki te la pou te ede moun ki pi fèb, ki pi ba yo. Ki diferan de nos jours, ou pral twouve edikasyon pa yo a gen pi bon kalite, tankou nou te ka di l, yo montre yo ke yo siperyè ke tout lekòl nan peyi Dayiti. Konsa, yo vin egzije paran yo fè eksè pou peye lekòl sa yon kantite kòb ke yo pa ta dwe peye l. Sa, se tris pou la Repiblik. Pafwa, paran an oblije ap chache edikasyon yo di ki pi bon an. Èske se vre? Èske se vrèman sa moun yo di an? Èske se sa l ye vrèman? Èske se la a ki gen pi bon pwofesè? Kisa timoun yo jwenn ki mye konsa pou se la n ap fè egzijans oubyen n ap eksite pwòp tèt nou eksè pou voye pitit nou lekòl kay mè? Sa a, se yon diskriminasyon tout moun ka osi wè l. Ann Ayiti, gen de paran ki gen mwayen, ki mande lekòl kay mè yo pou yo ogmante kòb lekòl la chak ane, pou pitit malere pa jwenn aksè al lekòl nan lekòl kay mè. Kite m sinyale w, mè a ap eksite, alò m pa jeneralize le ka. M pa jeneralize le ka, mè a ap eksite timoun nan pou l fè mwayèn 8, si l pa fè l, li pa pase. Timoun ki nan dezyèm ane, gen de bagay y ap fòse timoun nan fè, vwala ke yo fè l avè l. Men ou santi kapasite l poko ka reponn a egzijans sa a pwofesè a ap fè e sèvo timoun nan fè a. Gen yon kantite liv pou mwen yo bay timoun nan, m santi k poko gen kapasite vreman pou l ta mete l an aplikasyon. Gen de bout matematik timoun nan poko ka fè. Pa bliye an Ayiti, timoun nan woblije jwenn yon moun ki pou ap ba l leson aprè l sot lekòl. Mè a fè lekòl li anviwon 25 mil dola pou pi piti. On timoun ki nan dezyèm ane. apre taks ke ou pral peye, apre sa yo pral mande w pou fè, e lè fèt, fòk ou oblije voye yo nan fèt, fòk gon kòb pou sa. Si y ap fè yon ti pwogram pisin pou timoun nan, yo oblije peye yon kantite kòb pou voye timoun nan nan pisin kèlkonk. La a, paran an ap fè dè zeksè ke l pa ta sipoze fè. Paske nou gen yon Leta avèg, nou gen yon Leta restavèk, nou gen yon Leta ki pa konn anyen de edikasyon andan yon peyi. Sa a pa ta sipoze priyorite pou yon moun ap fè egzijans pou voye pitit ou lekòl kay mè paske w santi se la ki gen yon edikasyon ki mye. Lè yo vin wè se kay mè a ki fè, ki bay edikasyon an mye, mè yo kounye a yo menm oubyen pè yo, lekòl katolik yo, chèche nan yon moman kounye a, yo ogmante pri lekòl la nan yon nivo ke malere pa ka voye pitit yo lekòl. E yo pa egzije w voye yo lekòl lakay yo, paske yo gentan konnen yo menm se lajan yo vin fè. Se tris pou la repiblik. Sa fè nou mal antanke nou menm ti Ayisyen. Malerezman, nou nan yon peyi, sa ki merite pale yo, yo p ap pale. Sa ki la pou voye zye yo, yo p ap voye zye sou yo. Se tris. Men, bay timoun yo yon chans, premye ane, dezyèm ane, gen de bagay timoun nan poko ka fè. Ou boure l nan kràn li, ou mande l mwayèn 7, pandansetan li poko gen posiblite sa vrèman pou l fè sa ke m te montre l nan leson lakay mwen an, pou l al transmèt li sou fèy egzamen an. Ou di l à refaire la classe. Lè w mande l pou l redouble klas sa a, pandan ou menm ou kenbe lekòl ou tèt nèg, lekòl la vin pi chè ke ane pase. Ou pral di m timoun nan paresseux, paresseuse, ou pral di m timoun nan pa travay, ou pral di m paran timoun nan pa pran l an konsiderasyon. Mwen m konnen yo pran yo an konsiderasyon. Men nou menm tou pwofesè kay mè yo fòk nou konnen timoun yo gen de bagay ki pa nan nivo yo pou nou pa egzije yo. Ann pran yon egzanp, nou yon peyi ki bloke, ki te vrèman bloke. Mwen konstate mè yo voye egzèsis yo bay timoun yo sou telefòn paran yo. Yo fè yon kantite egzèsis, yo voye yo sou telefòn bay paran timoun nan, yo di pou paran timoun nan li menm travay avèk timoun nan. Sa vle di pwogram nan yo menm yo fè yon jan yo voye l avanse l, yo fè timoun nan fè pwogram nan lakay li vrèman. Èske w konnen paran timoun nan li menm te gen kapasite vrèman pou l te montre timoun nan egzakteman sa ki l ap fè voye ba yo a? Nou mechan anpil. Nou fè egzèsis yo sou telefòn, nou voye ba yo, nou fè konnen se egzamen yo ye. Lè nou fè konnen se egzamen yo ye, timoun nan ke li mal fè l, ke li te byen fè l, nou toujou egzije paran an peye menm kantite kòb li t ap peye pou timoun nan pou obligatwaman fòk li peye l. Pandan ou voye yon pwogram bay paran moun nan, ou pa menm konn si paran moun nan gen Android, ou pa bezwen konn bagay konsa, ou just voye l ba li sou yon telefòn, pafwa k pa menm gen kouran yo jwenn li an reta. Yo jwenn li an reta wi. Yo fè tout sa ke yo konnen, yo travay li ak timoun nan. Pafwa gen de bagay paran an gen dwa pa ka fè e l pa gen kòb pou l peye yon moun bay timoun nan leson. Men ezanmi, moun kay mè yo, fon egzanp. Lekòl katolik kay pè yo, fon jès. Redwi nan kòb lekòl n ap bay yo. Sispann tou pran kòb anba nan men paran k ap di w monte lekòl la pi wo pou pitit malere pa ka al ladan l. Nou wè 10.000 rezon ki fè Ayiti ap jan l ye a, li p ap janm chanje toutan nou menm nou pa kòmanse chanje baz yo. Pwoblèm nan atake l depi nan rasin pou nou fini ak pwoblèm Ayiti ap konfwonte jodi. Si tout bon, nou bezwen fè yon peyi, si tout bon, nou bezwen gen yon chanjman ki fèt ann Ayiti, fòk nou atake rasin nan, jiskaske nou rive nan fèy li. Si se pa youn nan rezon sa yo nou atake pou nou rezoud de pwoblèm ann Ayiti, n ap toujou jwenn pwoblèm kidnaping. N ap toujou jwenn pwoblèm pòv k ap mande nan lari a, ki pil sou pil, e n ap toujou jwenn gen diskriminasyon lè rive yon kote y ap toujou di nou se ti Ayisyen. Nou pa gen pou nou wont de nos jours lè yo di nou Ayisyen pa janm antann yo. Wi, Ayisyen pa janm antann yo, paske w ap jwenn nan politik peyi Dayiti, Opozan an ap fè afè pa l, pouvwa a ap fè afè pa l. Epi pwoblèm nan devan yo a, yo pa vle mete tèt yo ansanm pou yo rezoud li. De menm si jodi an gen yon lekòl, lekòl leta ki ta sipoze pi an, kòmsi pi, gen plis timoun ki gen kapasite andan yo. Mete de pwofesè ki la pou peye, peye pwofesè yo pou yo travay ak timoun yo, pa t ap gen afè lekòl kay mè, lekòl kay pè, pa t ap gen afè lekòl lise, pa t ap gen afè kolèj, pa t ap gen afè sesi, pa t ap gen afè sela. Kounye a, nou t ap jwenn tout timoun gen yon edikasyon ki ekilibre. Dayè, m gen dwa ap itilize yon liv, timoun kay mè a pa itilize l. M gen dwa ap li nan yon liv, timoun lise a pa itilize l si m nan yon kolèj. Tou sa. Mesye, li lè li tan, nou menm legliz, lè nou di legliz, nou se premye pyè ki la pou konstwi legliz la. Nou se premye pyè ki la pou nou te konstwi. Nou se premye wòch la. Sispann pini, sispann fè diskriminasyon sa a, sispann fè timoun nan redi pandan n ap touche bann kòb nan men paran l epi n ap fè de bagay ki pa fè yo byen. An Ayiti, moun pa ka pale, depi w pale ou prè pou mouri paske lekòl, legliz katolik oubyen lekòl katolik, lekòl katolik ap kase kou timoun yo. M pa di tout, m pa jeneralize ka a. Gen lekòl kay mè ki pran mwayèn 6. Gen lekòl kay mè ki pran mwayèn 6, ki pran mwayèn 7. Sa fè m mal lè m met pitit nan yon lekòl, moun met pitit li nan yon lekòl, pou timoun nan fè mwayèn 7, nan fen peryòd lekòl la l fè yon mwayèn 7 pou mande l refè klas la, pandan pa t gen peyi, pandan timoun nan pa t travay vre. Politik peyi a pa t kriz politik te fè timoun nan pa t ka travay a 100 pou 100, li twomatize, kidnaping ap fèt, moun ap mouri pil sou pil, leta pa janm di anyen, lekòl katolik pa fè lekòl, li ap kidnape timoun yo. Jodi a yo twomatize, yo pa travay, men li lè li tan tou pou nou sispann ak bagay sa, ap fè timoun nan redi. Ap tiye tèt li, lè l al resi fè mwayèn 7 la anba redi malgre l pa t janm travay, nou twouve se mal. Nou mande l pou l refè klas la. Legliz se youn nan enstitisyon ki ta sipoze la pou ede malere. Ede moun ki pi fèb yo. Legliz, sa se wòl ou. Wòl ou pa sèlman preche moun levanjil. Wòl ou pa sèlman fè moun nan vin nan jèn, fè moun nan vin legliz fè ofrann. Legliz lan tou wòl ou nan yon sosyete ou la pou edike sosyete a. Men ou la pou ede. Yo di m edikasyon familyal, edikasyon legliz. Se 3 sa yo. Men ou menm legliz, jodi a jwe wòl pa w la. Li lè li tan pou sispann lekòl ou pi chè. Ou egzije timoun yo nan kèk bagay ke yo poko menm gen kapasite. Yo ba w mwayèn 7, ou di yo pou yo refè klas la, pandan w konnen Ayiti pa gen djòb, paran an ap redi pou l fè 25 000 dola sa pou l pote l ba yo anviwon nan pou yon timoun k ap fè dezyèm ane. Nou ka lapide, di sa w vle, kritike. Nou les Haïtiens. Yo di ke n pa esklav, men nou still esklav. Yo di chèn nan retire nan kou nou, nan ponyèt nou, nan pye nou, se pa vre. Se zye nou yo twouble. Paske nou still rete nan lesklavaj. Nou still ap viv depan de. Nou still ap fè sa n ap fè yo pou moun, nou pa fè pou tèt nou. Legliz, jwe wòl ou sipoze jwe dan la sosyete. Legliz katolik, lekòl katolik yo, kay mè, kay pè yo, please, lè timoun nan fè yon mwayèn 7 nan peyi sa a, an Ayiti, nou mande l pou l refè klas la a mwayèn 7 li a. Nou kriminèl anpil. E pa sèlman nèg a zam yo, men gen kriminèl nan sosyete a toujou ke nou pa wè. Piga nou panse ke se nèg a zam yo sèlman ki kriminèl. Chach ak kriminèl nan peyi Dayiti. Le jou ou abse a pete, n ap konprann tout bagay. Lè moun kòmanse pran ban, kòmanse pran poto nan ekip la, n ap konprann. Se pa gou ditou, se pa byen ditou, aprè yon etid, yon ane ap etidye, ou fè mwayèn 7 pou yo di w ke w pa pase. Kanmenm, m p ap ankouraje medyokrite, m p ap ankouraje timoun pou pa fè plis mwayèn. Tant ou ban m 9, ou ban m 8, felisitasyon. Tant ou fè 9 ou fè 8, Felisitasyon paske la, mwayèn 7, mwayèn 8, n ap sispann gen jan de moun sa yo nan palman an. Mwayèn 7, mwayèn 8, vrèman, edikasyon sa a ap resevwa la vrèman ap sispann si se yo menm ki t ap gen posiblite antre nan palman sa a m ap gad de nos jours a, li t ap omwen mye. Li t ap mye pou nou wè nou pa gen nèg k ap vin jèbèdè nan palman an, ki pa ka menm di, ki pa ka fè diferans antre e e i, ki pa ka fè diferans antre i e u. Nou pa t ap gen jan de moun sa yo. Men kite m di w tou, Nan yon peyi pòv tankou Ayiti, nou pa gen yon leta k ap panse pou nou, bay timoun nan chans li an mwayèn 7 pou l monte an twazyèm ane, epi paran ap amelyore lè choz pou ke li vin gen plis pèfòmans nan twazyèm ane pou l pa bay mwayèn 7 ankò. Pou l pa bay mwayèn 7 ankò. Si leta t ap fè yon bagay serye nan peyi Dayiti, timoun pa t ap moute ak mwayèn 5 2 0 nan lise. Mwen m toujou di nou pafwa pa wè timoun nan pase ak mwayèn 5 2 0 nan lise pou panse l pa fò. La depandamman de nou menm edikasyon yo pran, kou yo pran, kòman yo pran l, kijan sa te ye pou li. Mèsi a tous e a tout deja ankò se mwen menm Wilkens mwen toujou la pou mwen fè ti pwen sa yo ou konnen an Ayiti moun pa pale politik si tout fwa ou pa genyen kran ou byen pou reziye w kòm se moun ki reziye ak moun ki pa gen kòb kap viv an Ayiti nou menm nou la Bondye ap pwoteje nou partou e ayè. Li la avèk nou. Kontinye fè l gras, kontinye rann li onè, montre ke se l wa, e l ap toujou pwoteje w. Pa bliye non pa m se Ving Wilkens, otreman di Kenny May, toujou branche chanèl pa nou an, pataje live nou yo, like yo, n ap tounen ak yon nouvo videyo, se byento pou ou sou chanèl YouTube la. Tchaw tchaw!